Chante sa se youn nan chante ki pi popilè nan mond evanjelik la. Ou konprann? Men chak fwa nou chante l, but nou pa pran swen nou pou n tande pawòl la. Tande sa. Tande sa. Yo! Nèg ki ekri mizik sa, man, ekri mizik sa, kè. Moun sa son jeni. Yo! Fò gen zòrèy espirityèl. Depi nan de fraz nan mizik la, gen anpil koze ki di la, man. Yo, tande. Kòman ou fè yon wa? Kòman ou fè yon wa ki chita anwo nan syèl ki pli elve a, ou konprann? Ou kanpe pou vag chato a, pou kapab ba tout sa ke ou posede, ou ba yo vag. Ou abandone yo. Ou abandone yo. Sa se yon kesyon ke otè a kòmanse pa a. Like, se tankou, like, lè w ap kòmanse yon disètasyon, se tankou ou met sijè a anvan. So, sa pral gide tout rès lirik la, tout rès mizik lan, like, kòm kesyon prensipal. Sa se bi a. Like, se tankou moun nan chita, l ap reflechi a yon bagay, l ap di, but ide inisyal la se, kòman fè yon wa, ou kite tout twòn ou, ou kite tout glwa ou, ou vin sou tè a, poukisa? Pou yon pechè. Yo. Pou yon pechè. Yo. Ou te ka jis ba l vag, like, yo, ok. Ou pa gen okenn enterè. Ou pa gen okenn rezon pou fè ou vin sou tè a. Pa gen okenn rezon. Yo, lè w on wa, ou gen tout privilèj ki nesesè a ou menm. Tout sa w bezwen, ou twouve l. Tout sa w bezwen, tout sa w kapab menm imajine, ou genyen l. Pou w kanpe, frè m, pou w di konsa, w ap ba tout sa yo vag, w ap mete tout sa akote pou w kapab vag li pou yon moun. Sa se yon kesyon a kèt, mesye. Chante sa tèlman gen pouvwa, tèlman, premye fraz la, a yo, li tèlman powerful jan nou renmen di l an anglè a, men. Kòman ou fè? Poukisa ou ta chwazi fè yon bagay konsa, Senyè Jezi? Pou ki rezon? Pou ki rezon? Kisa ou wè nan mwen ki kòm yon pechè, kòm yon esklav, pou w vag tout sa ke ou gen pou w kite syèl la, pou w kite tè a, pou w kite zanj yo, pou w kapab vag yo, pou w kapab kite yo, pou w kapab vini pou mwen menm? Sa se premye kesyon ki kòmanse chante a. Sa e premye kesyon. Wè sèlman si yon moun ka ap tande mizik sa, sèlman mizik sa, sèlman premye fraz la, sèlman dezyèm fraz la, si itil, sipoze fè yon nèg repanti.